Misye di mwen e Mayizolan kiyès ki pi fò. M di misye w sou moun anpil, ki dwòp w ap konpare m a Izolan? Mwen respekte Izolan pou efò l, mwen respekte Izolan pou sa l fè nan vi l. Izolan goumen anpil pou l vin moun li ye a. Ki dwa yon moun pou ta derespekte Izolan? Konnen w sousou, w egri. Depi w wè gason, w wè gason lèd konnen l masisi. Nou tout se masisi k ap di m vin lèd la. M konnen m lèd deja, pa di m li ankò. E m pap janm konyen nan vi m. I'm a thug for real nigga. I'm from the street, don't forget. Yo! Misye di mwen m a Izolan kiyès ki pi fò. M di misye pa konpare m a Izolan. Izolan fè sa l gen pou l fè, m fè sa m gen pou m fè. Izolan gen talan pa l, m gen talan pa m, pa konpare m a Izolan. M di w sou moun anpil. Ou konn sa l fè w fè l e paske m ta m aksepte reponn ou nan entèvyou a k fè w di l. Misye pase sou li. Nan pita, Izolan rele misye l genlè clash misye, Izolan genlè di misye, depi w antre Ayiti m ap fout ou yon zoklo. Tèt misye cho, misye pè. Misye rele m, misye di m Bob Kayou man, gon ti bagay pou n pale la wi man, m di sa l ye la frè m. Yo m bezwen w anpil wi man. M wè m ap rele w m pa ka jwenn w, m di m pa gen minit. Misye met minit pou mwen. Tande zen an wi, pataje live la, pataje live la. Lè misye met minit pou mwen, m di enben ok, si w met minit nou ka pale. Misye di m ok. Monchè men sa k pase. E ti entèvyou m te fè avè w la, Izolan fache, Izolan rele m, Izolan di m konsa.